Bienvenue encore une fois sur canal Timoun Meken. Kote ke jodi a ankò, klas la vrèman espesyal. Nou salye ou menm ki toujou rete fokis sou chanèl la, paske ou konnen fò n salye w, fò n voye anpil salitasyon pou ou, paske w ap ede n fè yon travay ki vrèman enpòtan sou chanèl la. E nou salye ou menm tou ki apèn monte sou chanèl la, m ap pou di w ke non m se Newkender. Jodi a nou pral fè yon ti pale tou kout nan sal la ki se, èske sa pa konn rive w? Èske sa pa konn rive w? Ok? Si sa konn rive w, men sa ou dwe fè. Ou pa twouve klas la enpòtan jodi a pou w patisipe? Ou pa twouve sa? Ebyen li enpòtan jodi a pou manm kanal la e a chak grenn videyo ke nou lage sou nan kanal la pou l kapab glise al jwenn ou. E m swete ke ou deja manm kanal la apati de videyo sa ke w ap gade sou chanèl la. Nou di ke nou pral pale, èske sa pa konn rive w? Èske sa pa konn rive w nan ki sans? E souvan, nan yon lye, swa lekòl la, oubyen legliz la, oubyen nan travay la, konsa tou nan mache a, oubyen avèk zanmi w yo, ou gen anpil bagay ki toujou rive w. Egzanp, pafwa zanmi w yo konn ap ba w move jan, pa vre? Pafwa ou konn al legliz la, adorasyon ap byen pase, menm lè ou menm w ap chante, men anyen, anyen, anyen pa rive sou ou. On bagay entèlijan ke ou toujou fè, se lefèt ke lè tout moun ap di, a, jodi a m santi m beni, ou menm ou oblije di l tou pou sache strès ki nan ou menm nan. Sa k konn rive ki konn koz sa? Souvan se pwoblèm kòb kay la. Souvan tou, se pwoblèm on zanmi w k ap pale w mal, oubyen on desepsyon ke ou jwenn, oubyen on tribilasyon, oubyen on bagay w ap andire. Ebyen kisa m vini pou m di w nan videyo sa jodi a la? M konnen vwala, ou konn santi w sèl, ou konn santi w pou kont ou lè w rete, men li enpòtan jodi a pou w konnen ke pa gen yon lòt moun, pa gen yon lòt moun ankò ki se, pa gen yon lòt moun ankò ki kapab ede w. Pa gen yon lòt moun ankò ki kapab vin sekoure w nan sa ke w ap andire a. M pa konn si w envite l non. Se sa m, se sa, m ap poze w kesyon sa, èske w envite moun sa ki se Senyè Jezi Kris de Nazarèt? Èske w envite l pou l sekoure w nan sa ke w ap andire yo, nan pwoblèm yo, nan tribilasyon yo, lè moman yo parèt nwa pou ou, lè w santi w pou kò w, hein? Lè w santi w pou kò w, èske w konn envite Senyè a? Èske w konn pale avè l pou di, Senyè, men sa m ap andire nan lè sa a wi, tanpri souple, pran ka m, koute kri kè m? Èske w konn pale avè Senyè a? Mwen vin di w nan videyo sa jodi a ke m monte vrèman espesyal pou ou sou kanal Timoun Menken nan. Li enpòtan pou sispann pale zanmi w yo bagay ki vi prive w. Li enpòtan pou sispann plenyen bay zanmi w yo. Li enpòtan pou sispann plenyen. Oubyen ou gen yon sèl moun ke ou bezwen al plenyen nan pye l apre w fin gade videyo sa, se Jezi Kris de Nazarèt. E m ap di w ke nan Som 121, vèsè premye a 2, ou bezwen konnen de vèsè sa yo ki di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Ou bezwen konnen sekou p ap soti lakay lòt moun. Ou mèt ta eksplike zanmi an tout sa ke ou ta gen pou eksplike l. Oubyen tout sa k ta parèt devan w pou w ta eksplike l. Oubyen tout sa ki vin pou twouble w ou ta eksplike l. Li p ap janm konprann ou vrèman. Li gen dwa ba w yon ide, men li p ap janm konprann ou ditou. Met sa nan lespri w. Ou gon sèl moun ki kapab konprann ou jodi a, li rele Jezi Kris de Nazarèt, paske se li menm ki se yon sekouratè. li la pou l sekoure w. Envite l. Sispann, sispann a rakonte zanmi afè w. Hein? Sispann bay tèt ou pwoblèm pou ryen. Etan done ke men sekouratè w la la, men Jezi Kris la pou l sekoure w. Lè pwoblèm yo vini, lè tribilasyon yo vini, lè desepsyon yo vini, lè w santi dlo vle kouri nan zye w, leve de bra w. Ok? Ouvri de bra w, dizon, ouvri de bra w. Leve zye w anlè e gade mòn yo. Resite som sa ki se Som 121 vèsè premye a 2 ki di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Etènèl ki a fè les cieux et la terre. Ou bezwen konnen ke Senyè a se li menm ki se sekou ou. Se li ki kapab sekoure ou. Ok? Lè moman yo fè nwa, lè moman yo difisil, nan lè sa ou bezwen sekouratè. M swete ke aprè ou fin gade videyo sa, ou va sispann plere, ou va sispann bay tèt ou pwoblèm, ou va sispann, ou va sispann kriye nan sa ke w ap andire yo. Senyè ap tann ou pou w eksplike l pwoblèm yo. Senyè ap tann ou pou w pale avè l nan lè sa. Senyè ap tann ou zanmi m, frè m, sè m. Senyè ap tann ou. Anvan m ale, m ap kite kesyon sa pou ou. Ou manb chanèl la deja? Mwen swete ke ou te renmen bèl ti konsèy sa yo e videyo sa. Bondye beni w.